Zanmi entènot, yon gwo salitasyon espesyal pou nou tout. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Kòl Enfo ki antre lakay ou maten an. Ebyen jodi a nou vin pale w de yon gwo bagay k ap fè aktyalite sou entènèt la ki se Kethyra ansanm avèk Nicky. Ebyen zanmi pa m, e. Ebyen madanm Nicky ki se Gaëlle ki wè Nicky ap byen pase usa, ki wè lavi Nicky chanje konplètman, ebyen se kounya li regrèt Nicky. Ebyen zanmim Gaëlle sa se yonn nan moun ki fè Nicky pase plis mizè, se yonn nan moun ki fè Nicky plis soufri. Ebyen jounen jodi a li wè lavi Nicky chanje konplètman ebyen sa pa nikel. Se konnya lap moute sou entènèt la lap kriye, lap di ke li konnen li fè Nicky anpil mal. Medam, sam ka di nou, lè nou ansanm avèk yon moun, aksepte soufri ak moun nan. Nenpòt sitiyasyon, kanpe avèl. Paske wè nan lavi, chak moun gen yon destinasyon, chak moun gen chans pa yo. Genyen moun kote w wè l la, se pa la l ap rive, l ap rive pi lwen ke sa. Mwen menm, konsèy mwen pou ou Nicky, m pa ka pran le plezi pou m ap tounen ansanm avèk yon fanm, pou m ap avè l, pou m ap tounen avè l, pou m ap kite l, pou m ap tounen avè l, non. Li pa enpòtan. Fòk ou bay tèt ou yon chans. Ban m di w zanmi m, chak fwa ou pran plezi nan kite yon ak yon fi, tounen avè l, kite avè l, tounen avè l, m ba w sa pou garanti, ou gen tout chans pou w pa janm konn gou lanmou. Pase ke fanm sa, li p ap janm, janm chanje fasil. Genyen moun ou wè ou kite oubyen ki kite w, ou wè l regrete w, se gade l gade pwogrè w ap fè, se gade l gade sa l te panse a se pa sa. Ebyen gen anpil fanatik ki pran le plezi pou di Nicky li dwe bay madanm li yon dènye chans, li dwe tounen avèk madanm li pou timoun nan. Se vre li enpòtan lè w gen madanm ou, w ap leve yon timoun avè l. Men se konsa tou, li enpòtan lè w gen yon moun, nou gen yon lanmou k ap fleri antre nou. Pa vle di ke ou dwe gen yon moun nan vi w pou fè tankou mizik Kadilak lan, sètadi nou la men nou pa zanmi, nou jis ap ofri nou relasyon, se jis pou timoun nan. Ebyen foto sa wap gade la zanmi se yon pòs kote Gaëlle ap plenyen, kote li regrete anpil.